Mesye, sa gen menm, sa gen. Donald! Sa gen menm, bòs la. Gen la, la, nou poze, bòs la. Ou rele m, ou di m manman w fèmye, m kontan sa anpil. Monchè, bòs la, gras a Dye, manman m fèmye. Bòs la, m pa ba w manti. Ou p ap rele bòs ou a? Ou p ap rele bòs ou a? Ou p ap trayi kisa l ye, hein? Ou p ap trayi kisa l ye? Ou p ap trayi kisa l ye, hein? Ou p ap rele bòs ou a? Non, papa, fò w rele bòs ou a, tande frè. Ou p ap rele bòs ou a? Kòman pou w rele bòs ou a? Bay nimewo la pou m fè pou w rele bòs ou a, frè. M pa konn nimewo bòs la. Ou pa konn nimewo bòs ou a? Ebyen, lè bòs la vini la a, li menm, l ap ban m otorizasyon. Il sifi ke l ban m otorizasyon pou m egzekite lavi w, on ti moman m ap egzekite lavi w. Epi sa w tande a, m ap tire w ale nan peyi san chapo. Oke? Paske, on bòs pa on jwèt, tande frè. E nou menm ki koz m ap travay, m pa janm ka touche. N ap mache bay move dil, epi vin koz mwen m pa ka touche. Ou konprann? Ou p ap rele bòs ou a toujou? Ou poko janm fin reflechi pou w rele bòs ou a? M pa konn nimewo bòs la, mesye. Ebyen, w ap konnen paske bòs mwen an gen pou l vini. Bòs mwen an gen pou l vini. Men bòs mwen! Yo! Ey! Sa k pase menm? Bòs mwen, m bay misye, m bay Laza, m pa konnen Laza, li di m e Laza l rele. Ya. M ba l telefòn pou l rele bòs li a, li di m l pa konn nimewo telefòn bòs li. Li p ap rele bòs la? Li p ap rele bòs li. E ou wè mwen menm, ou wè jodi a, m pa nan pran pawòl nan men misye, m ap fè tou dwat. Ou wè, ou gen de chans. Ou wè, ou gen de chans. Kwak bòs la li menm li vin chèche w, oswa mwen menm m mennen w ba li. Apre sa, lajan m nan m bezwen, oke? Bòs la pa konn nimewo bòs la. Afè di mennen ale a, bòs. Enben oke. M la pou sa. Enben pa gen pwoblèm. Gen nouvo moun nan bay. K ap ede w e pou m kapab al fè tranzaksyon an ansanm avèk ou. Ou konprann sa m di w lan? Èske sa pa pran tan, manyòk la? Non, li pa pran tan. Epi tou, w ap tou al wè, al konnen kote biznis lan sitire a, ou konprann sa m di w lan? Yeah. Jan m di w la, Marie-Adèle, m espere sa pa pran anpil tan pou w rele m. Pou m prale. E ou konnen m te deja di w sa deja, m al pakin mwen machin mwen deyò a. M pa ta renmen pou lapolis vini pou remoke m. M prale, sa w panse? M ap tou lage w lakay ou? Non cheri, ou pa bezwen lage m lakay non paske mwen gen yon moun gen randevou ansanm avèk li la e m ap rive kote l. Dakò cheri. Ciao, pridan. Pridan nan lari a wi. Ya. Kèt, kèt, kèt. Ou konn sa m pral fè? Wè kote misye gentan kòmanse ap mande m regleman, li gentan ap rantre nan biznis, li bezwen konn biznis, li bezwen kòb. M pa ka kite bagay la konsa non. Kèt! M gen yon plan. M gen yon plan. M ap fè tout mwayen pou m kite kay la epi pou m al rete nan yon lòt zòn. Paske, vrèmanvre, mwen pa gen biznis. Se yon dil m t ap fè ansanm avèk misye. Se yon kou m te bezwen pase sou li. Bon, m gen yon plan wi, m ap kite kay la. E sa pou m fè wi. Lè l vin lakay la, li p ap wè m epi m ap chanje nimewo telefòn mwen, li mèt ap rele m pou l pa jwenn mwen. De tout fason, sa ap pi bon pou mwen wi. Ok, bon m ale. Dirèk, dirèk. Pale avè yo epi pou l ka rele bòs la. Ba nimewo telefòn nan rapid pou yo ka rele bòs ou a. Mwen m gen nimewo bòs la. M gen nimewo bòs la paske tande, sa k pase? Sa k wè m ba nimewo bòs la? M ap pale misye gade m anlè ap taye bòs la. Tande, ou tande? Misye ban m yon move dil. Lè m rele l nan telefòn, yonn nan nèg yo k pale m pa konn kiyès. Li konnen sa l te fè a. Se sèl solisyon m genyen, se sa. Bon, sa w vle. M ka kòmanse avèk kèk bal nan pye la, m ka spin misye, si w vle. E, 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 an nou silans. Si bòs mwen ban m otorizasyon, m fin avè l deja. Non, non mesye, kalme. E m p ap touye nèg Paradi, mwen lajan m bezwen, oke. An nou rele Paradi pou nou konn sa pou nou fè, oke. Sa cho la, sinon. Non, trankil. Lave misye la, m tou voye nan raje a lanfè. Alo. Wi, Paradi, men. Humm wap fè kaka depi otrefwa e laza nan menm wap fè kaka ou e ou pa janm dim anyen kisa w panse epi fè non fwa avèl. An dil la k te bay la Se pa ou menm ki te bay li, se yon move dil ou te pran, nèg yo pran dil la epi yo pase l ansanm avèk mwen. Non. Enben oke, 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 oke. Kisa w panse fè? Fè l lanfè pou li oswa e sa w fè? Ah, oke, oke, oke. Pa gen pwoblèm. Men w ap pran randevou ansanm avèk mwen. Baz, ou wè, m ap di w yon bagay. Si w ta fè m rate kou sa, wè tout nèg ou ta voye anfas mwen, m p ap kite youn. Ok, ok, tout bagay se bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap fout dil la ba ou, w ap pwomèt mwen nèg. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap rele w, m ap ba w randevou kote n ap fè l. Ok, n ap lave yo. N ap lave yo tankou, bon, tankou sa m pa konnen. Tankou savon lave m tande yo di an Ayiti a, ok? Ok. Enben ok, n ap panse. Kilè? Enben ok, on fwa. Ya. Nou mèt fè kèk ap. Mesye, bòs la, èske lè mwen menm mwen te la, dezòd sa te konn fèt? Non, dezòd sa pa konn fèt. Dezòd sa pa konn fèt. Bon, lakay mwen kote mwen te mwen menm dezòd pa fèt lakay mwen. Dezòd pa fèt lakay mwen. Si se kraze gen vini pou kraze, n ap kraze. Si se manje n ap manje tou, n ap manje, mesye. Mesye, m ap di nou yon bagay. Wè jodi a la, m la ansanm avèk nou jodi a. Malerezman m pa t la, tout dezòd te fèt. Men jounen jodi a m la. Wè tout bagay ap mache sou fil. Ok? Tout bagay ap mache sou 13 yo. Ok? Ni yon milimèt anplis, ni an mwens. Ok? Mesye, manche nou pou nou ka konnen kiyès nou ye, ok? Fò nou rekipere, fò nou rekipere jwe a, ok? Mesye ban m di nou, Enockson rele m la, li di m konsa, li pran Laza pou l ka rekipere dil, fo dil m te ba li a. M di l wi pa gen pwoblèm, m desann byen ba, m di l m pa t konnen si dil la pa t bon, m di l oke, m ap rele l, m ap ba l randevou, m ap pot dil la ba li menm pou l mennen Laza ban mwen. Nou deja konnen mwen menm m pa gen bon dil. Kilè l di w la bò sa? E misye di l ap fè yon rankont ansanm avèk nou pou nou ba l. Ba l misye? Ba l misye, epi pou l ba nou dil la. Atansyon, piga m pran nan move kou non. Nan kou m pran deja, piga m pran ladan non. M ap di w yon bagay, ou sonje tout sa k te pase deja. Nou p ap pran move kou nan men paradi ankò. Tout dil mwen e move dil. Ou konn sa n ap fè? Met grenn nan mouda nou mesye. Prepare manch nou. Depi l rive l mennen nèg la ba nou, n ap pran nèg la epi se fizye n ap fizye tout moun, fizye l pou n rekipere sòlda. Ou konn sòlda se yon bon sòlda, nou pa ka pèdi l. N ap pase di l, li bon. Mesye, nou tande? Bòs la, ou pa bezwen enkyete. Mete nou an aplikasyon, depi n rive, mwen se rè, se bal tèt li ye. Dja, pwen ba? Fin pale wi bòs la. Pwen ba bòs la, pa gen pwoblèm. Epi, mesye, san jwè a nou pa manje, nou pa bwè. Ok. Ban m di nou yon bagay, mesye. Ann ale, frè. Ban m di nou yon bagay. Wè la, wè mwen menm, wè lè m te nan baz, dezòd sa. Nan lè ke n kite baz la, epi w wè tout dezòd sa yo ap fèt. Wè la mesye, nou pral manche venn nou, ok? Nou pral manche ponyèt nou. Sa ponyèt nou genyen, nou pa gen, nou pa genyen kòmsi pou nou fè bwòdè sèlman. Nou genyen pou nou itilize lè nou bare, lè nou gen pwoblèm. Ok, nou pral itilize ponyèt nou epi manche venn nou mesye. Epi mete dan di sou nou mesye, ok? Dan di menm. Ok, pou nou travay, ok? M ap di w yon bagay frè, ou wè Laza, misye se kè m frè. Grenn sòlda sa nou pa ka pèdi l nan blòk la frè. Fò n fè tout sa k posib pou n rekipere sòlda sa frè. Epi mesye nou fin pale, nou fin pale mesye. Nou fin pale. Bòs la, desann apa misye ap dòmi. E ou di w pap trayi bòs la, kòman w pap trayi bòs la? Wè, èske pa misye ki te pote dil la ba nou an? Li ki te pote dil la. Mi la. Li te pote dil la. E wè? Ok. Enben ok. Kòm bòs la ki ta pale ansanm avèk nou, n ap planifye, nou pran randevou a deja. Epi, bèl jwè. Nou ale wi. Enben ok. E. Relax. E, e. Si misye annik grenn dan l, ba misye kou fini. Yon fwa li ye. Enben, e, ann fè sa. Ou konnen depi w antre yon kote, pa pase. E, bèl jwè. E, tout bagay nan men w. Randevou a. Bò tab la, ok? Ok. Respè wi. Pa jwe non men. Kounya la, bòs la parèt la, vin la. S on lòt trajik li ye. Men pou bòs mwen, m mal fini. E konsa tou m mangous. Paske m ap travay, m pa janm ka touche. E kounya s on lòt randevou m pran pou paradi. Ok? Sa vle di bòs la wè vi w poko la pou l egzekite. Men m panse le jou ke bòs la bay otorizasyon, paradi ta fè kaka l fè a, lavi ou lanmò jan ke l di a, ou prale. te chè. Dat fi sa fè m kanpe ap tann li la, l pa janm vini. Ay, m rayi lè moun pa respekte lè konsa mwen. Antouka, m ap tann li la lè l vini pou nou pale, epi pou m ka fè bagay la regle rapid vit yon fwa. Sa k gen la madanm? Eskize. Li pa janm p ap souri li menm. Ou vin fè moun pran tout tan sa ap tann ou la epi e sou ou li souri la. Ou gen rezon, ou gen rezon sè m. Kòmè, m gen pwoblèm. M gen pwoblèm, m gen pwoblèm. M tèlman gen pwoblèm. Eyy! Jou m wè m t ap di w. Pa di m ale la. Pa ri, pou kounya se ou k ap ri. Oh! M pa ri. Jou m wè m t ap di w la. Nèg lan fin fè m mi ansanm avèk gran nèg lan pou m pran kòb ba li nan men gran nèg la. Sa vle di chak kòb gran nèg la ba ou, pou m ba li. Men kounya la gen yon dènye kòb ki tonbe, misye ban m presyon, misye kenbe je m, li di m konsa ke si m pa ba l kòb sa l ap vire mwen avè l. Yo di m manke fin avè w nan peyi. Ah, manke fin avè m. Jan w wè bagay la ye a la menm, m konnen ou menm, se yon fanm ki p ap bay kou manke. Yon fwa li ye. M konnen sa, m kwè nan ou. Epi pa bay misye kou manke non, paske depi misye pran kou manke, mwen menm m mele. Kèt mesye, m pa konprann sa k ap pase la non. Men biznis mwen kòmanse fè fayit pou jan m te gen lajan. Kounya m bezwen kòb pou m ba Denzel kòb pou l fè tout sa l bezwen, m pa kapab. Men Maryadèl menm malgre m pale avè l m di l kòb mwen diminye m bezwen yon ti kòb, li pa janm di m anyen. M rele l nan telefòn li pa pran apèl. Pou m envèsti tout kòb sa yo malgre m ap travay de konsè avè yon moun, li pa janm ka ban m yon repons. Lè m rele li pa ban m kenn anyen, li pa retounen apèl, li pa demontre m ke l wè apèl la menm. Mesye, antouka boo, ou konnen kote m gad la. Oh. Ah ou pa soti maten an? Non, m pa soti non bebe. Sa k fè sa? M gen yon moun m gen randevou avè l k ap pote yon kòb ban m, m ap tann apèl li. M pa janm konprann sa w di m nan. Bebe, pa bliye m te di w biznis mwen fè fayit. S on moun m t ap travay de konsè ansanm avè l ki gen yon kòb pou pote m. Talè, Kato. Sa w fè ak kòb ou? Hein? Kòman ou nan biznis ou fè ou travay de konsè avèk yon moun biznis fè fayit? Sa w fè ak kòb ou? Sa w regle avè l? Bon mwen menm la ou pa okipe m ou pa fè anyen pou mwen kounya w M pa konn sa jan deranje w. M pa konn sa deranje w. Misye se yon nèg ki vrèman aksyonè men. M pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, m ap peye w lajan kach. Epi m ap soti ansanm avèk misye, elimine misye ban mwen. Kòman se pa te posib? Ah, m pa gen pwoblèm sa yo, pou m gentan mache avèk kòb la menm. Oh, sa m ap fè? Gade kote kòb ou, gade kote kòb ou, kòb ou, kòb. W ap chante, oh, m pa konn, m poko janm konprann. Ou pa wont, ou toujou sou diskisyon ou menm. Pa t kesyon! Ou toujou chak jou sou diskisyon pou w ap chaje tèt mwen. Kisa w fè ak kòb ou m mande w? Chak jou se pou w ap chaje tèt mwen. Kisa w fè ak kòb ou? Ou egzajere machè. Ou soti pou w al travay ou rete nan kay la ou ap travay de konsè avèk moun ou bay moun manje lajan w, m ap gentan konn sa w fè ak kòb la. Ou vire w sòti, m ap pale avè w wi.